Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade ti videyo sa. Si w poko abòne, nou pa fòse w fè sa non, men li posib pou fè l yon fason pou pa rate yonn nan ti videyo nou gen pou nou lage yo. Ok, ti foto sa w ap gade a, se yon ti foto ou ta renmen konn ti enfòmasyon de li menm, paske w wè l sou tout rezo sosyo yo. Misye avèk dam sa, men dam nan te gen mari. Epi pandan yon bon jou konsa, misye soti l al flannen, li kwaze avèk dam nan, epi dam nan tanmen ap esplike misye kòman sitirasyon lavi l ye avèk mari l. Men de moun sa yo ap viv nan Sendomeng. Epi, pandan moun yo jwenn, yo fin pale, epi nimewo telefòn tonbe. Pandan nimewo telefòn fin tonbe, epi yon bon jou, de moun sa yo gen randevou pou yo rankontre. Se gade misye gade, li gade l wè machin debake lakay li. Fi a parèt. Apre yon bon de twa jou konsa, yo mete jou maryaj, epi moun sa yo fin marye. Lè yo fin marye, epi misye gade l wè fi a sòti, lè fi a sòti, li antre ansanm avèk brik sa yo. Lè l mande fi a sa pou l fè yo, fi a di w pral gentan konnen. Se gade misye gade l wè fi a poze blòk sou kabann li. Mezanmi, yonn nan bagay, si yon moun, si w pa konn moun nan, pa pran kle kè w pou ba li. Pa ouvè pòt kè w bay pèsòn, pa ba l pèsòn kle kè w, paske w pa konn kisa l gen pou ou. Mouda medam yo gwo vrèman. Men si mouda te lasante, verite gen fanm ki pa t ap janm al lopital si gwo mouda yo te lasante.